Hello, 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 kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen fè yon ti vlog kote ke m ap prepare m pou m al travay. Mwen te gentan fin benyen. Avan ke mwen kòmanse, m ap salye chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. E mèsi avèk ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, ki pral abòne. E mèsi avèk ou menm ki abòne, ki pataje, ki kòmante. M ap toujou di sa, mwen gen 2 chanèl YouTube. Gen youn mwen aktif sou li, lòt la pa tèlman, yon lè konsa ke mwen lage videyo. Nouvo a li pi, kòmsi m jwenn vi yo pi fasil sou li ke ansyen an. Donk, la, nou konnen m p ap pa danse, guys. M p ap pa danse. M t ap mete rad sou mwen. Jan nou wè m fini an, mes amours, nou gentan konnen mwen se yon sexy deja. Donk, mwen gen yon fyèv ki gen 2 jou sou mwen. Mwen gripe, m ap touse, m gen bouton nan gòj, anfen. E mwen oblije vin travay paske Dominiken pa nan rans bò kote travay yo. Se travay n ap travay, fòk nou travay, nou pa ka di fòk nou kouche lakay nou. Epi, la mwen ta prale cheve m, men bagay sa tèlman rèd. Cheve m tèlman, tèlman, tèlman rèd, guys. Anfen. Jan nou wè la, mezanmi, eskize m, m gripe, m touse, m gen tous. Pardon, désolé. E fò m met vwa sou videyo a. La m kontinye ap rale, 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 rale. Li fè m mal, li vrèman, vrèman, vrèman fè mwen mal, guys. Donk, m pa t pran anpil tan ladan. Si l vle, lanmou pou kont li. Mwen mete pomad, mwen mete jèl. Ok, la mwen gentan fin fè chou a. La mwen gentan fin fè chou a, nou wè yon tche dèyè tèt mwen. Ok, m pral fè bouda poul. E kòman dèyè tèt mwen fèt la menm? Ya. Mwen fini avèk chou a, m pa manman chou, m pa papa chou. Si l te vle fèt byen. Bon, mwen mare li pou li pa gaye. Kounye a la, m pral pase ti bagay nan vizaj mwen. M pase ti krèm. E pa douko m ap douko, m p ap douko, ok? Se pa krèm pou douko. Ti krèm pa sa li netwaye vizaj mwen. M te konn gen de bouton nan vizaj, m pa gen yo ankò. M kontinye ap pase l. Ap pase yon ti fondeten tou piti. Mwen renmen pase fondeten, li kenbe swe nan vizaj mwen. Pase yon ti fondeten, apre sa, pase yon ti poud tou piti. Donk, m pa gen sousi, men fò m ranje l. Fò m ranje plim rat, kote rat pase a. Zanmi. Pandan ke mwen ap gaye, medam, fè anba bra nou, fè plim anba bra nou paske l kenbe swe, l ap fè nou santi si, l ap fè nou santi foumi fou. Nou konn tiye flanman? Nou konn tiye foumi fou? M pa bezwen di nou anyen ankò. Sa se ti pafen m ap mete, pafen ke m konpoze, pafen ke m achte pou m sèvi. Mwen mete yo avan ke mwen te mete de sa yo mwen, nou wè m mete yo, mwen mete yo avan ke mwen mete rad sou mwen. Ok, sa se cheve di fanm nan, m ap tache, m ap fè grimas, m ap danse. Ok. Mezanmi, m fini nan inifòm nan wi. M pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann bagay sa. M mete ti chèn, kounye a la m al mete lòt pafen yo. Pafen sa tèlman santi bon, jodi a m wè l santi bon konsa. Epi m mete l la kòm bagay ki pi pa santi bon wi. Donk, m pa vle met pil pafen, men gen pafen pou m mete. Ok, la mwen demare ti tèt cheve a, m chwazi mete sèk. Waw, santi bon. Ok, la, m pral mande tèt mwen maryaj, guys. M twò renmen tèt mwen, m pral mande l maryaj. Sa se yon kat. Ok, men bag la. M tèlman renmen fin. Ale, m ap fè videyo sa, m tèlman tiye tèt mwen a ri. Mwen kap. M pa kapab. Men ni, cheri doudou, m gen flè, m gen bag. E m gen kat. Kèt, sa montre. Diablo. Men ni. M marye, m marye a tèt mwen. Sa nou pa ka fè a, m fè l pou nou. Donk, la, mwen pran lawout. Mezanmi, m pran lawout pou m ale travay. M santi klo ki nan pye m nan ap pote m ale. La m te pran moto pou m te ka rive nan palad tren an pi rapid. La mwen nan pala tren an, pala tren, pala metro, m pa konnen. Nan pala tren an. Nan estasyon tren an. M pa konnen guys. M t ap fin moute. Bèt la remèt mwen sa, asansè. Ok, pou mwen te ale anlè, pou m te kapab al tann tren. Ke bèt la remèt mwen sa. Se ti asansè m ap moute cheri. M konnen nou wi. M konn sa ki asansè. Ok, tren an te rive epi ban m moute. Eskize madanm. La m te anlè m t ap filme anba. Donk m panse se la vlog la fini guys. M pa t fè anpil lè m rive nan travay lan. Paske m te depi m parèt nan travay la m toujou jwenn travay pou m fè. Donk m pa gen tan pou m ap filme bagay sesi sela selòt la. Ok, nou merite yon tren Ayiti. Paske wout yo pa tèlman gwo e gen kote w prale ou fatige twòp nan machin. Babay. Te kontan la avè.